Slogan se se zansèt yo k ap frape. Antouka, y ap fè nou kite frekan, yo soumoun twòp. Yon pèp ki viktim paske pa gen Leta, yon pèp ki viktim paske tout enstitisyon bliye oubyen neglije oubyen demisyone nan responsablite yo gen anvè popilasyon an. Jodi an, se popilasyon an nou vle bat. Ki pa okouran de anyen, ki pa gen okenn enfòmasyon syantifik nan men yo, ki pa konn sa ke y ap fè a, ki panse ke yo gen dwa pou yo fè l, yo pa ba yo limit. Jodi an, se yo menm nou vle akize kòmkwa se yo k koupab. M ap mande gen de seri de Ayisyen genlè nou pa gen okenn imanite. M sot li yon kòmantè kote lòt la di swa m bliye kiyès wi ap fè yo kite frekan. Kisa k anndan w? Ou pa moun. E kwè m si w vle, si tout fwa ke kòmantè sa li gon imaj ladann yo ka idantifye kiyès, ou pa moun pou yo fè konfyans, kot imanite w? Kot sèvo w ye? Kisa k ladann? Kisa k ladann? Ki kote nan peyi an la, si gen leta, si chak enstitisyon ki responsab yon pati nan peyi an, yon bagay nan peyi an, mete yon limit, gen règ. Se kote ki ta sipoze toujou gen sekirite, se pa nenpòt ki, san randevou, san anyen ki te kapab antre ladann. E anplis de sa, fòk ta gen limit, fòk ta gen efektif. Yon sèl jou, tout moun pa kapab di y ap la. Sa vle di ke se yon pèp ki mouri, yon de se de moun ki mouri, pa fot de konesans. Kiyès n ap akize ankò? Se yo menm olye de Leta. Konbyen nan nou ankò k pral viktim akoz de Leta? Konbyen nan nou k ap fè de seri de bagay akoz, se sa k fè ke m di, pèp nou an pa enstwi, pèp nou an pa gen ase fòmasyon. Gen yon pakèt bagay ke yo pa konnen. Kot kè nou, yon pakèt moun mouri, kapab gen timoun ladann, de seri de jèn. Se pa paske yo la, yo pa t gon sèvo non. Se pa paske yo la, yo pa t itil, yo pa t ap panse non. Se pa paske yo la, se yon ekip bann jenerasyon pèdi. Se pa sa sèlman pou nou wè. Se yon lye kote ke yo ba yo aksè a, yo fè pwogram nou dayè nou renmen, nou renmen fè sa ke n ap fè a. Jodi a n ap kouri vin antrave pou diskalifye jèn ki te la an, ki te la yo. Men non, kisa, ki kòd yo te gen pou yo di yo pa t la? Dayè yo te ka di yo prale, paran yo t ap byen kontan. Gen paran yo ba aksè a, ki kòd? Se si sèlman si jèn nan te kapab legliz, li di li pa pral danse, men ou te kapab yon bon maten tou, yon legliz te kapab al yon foul moun la wi. Te kapab pa erè la ou kòmanse priye, ou kòmanse rele anmwe epi anpil nan yo toufe wi. Pafwa fòk nou kapab analize responsablite leta. Fòk pèp la fòme.